Ok. Kòman w rele? Frantz. Kisa w fè bò isi a? Se yon gid touristik. Ki nimewo telefòn ou? 44 21 80 81. Ok. Montre m Fò Jak. Ok. Ok, sa se Fò Jak. E nou konnen ke aprè lanmò, ok, sa k fè Desalin te òdone pou yo konstwi fò sa yo, se te pou arive konsolide endepandans. Ok. Sela vle di ke prezève endepandans la. Ok. Mentnan, an Ayiti nou gen 50 fò. E se fò sa yo, se l'une des raisons ke Desalin te òdone pou yo konstwi des fò. Ke yo te panse ke Fransè yo t ap retounen. Alò, vwala ke Fransè yo pa t retounen, sa vle di ke sèl mwayen ki te kapab genyen pou n te fè sènaj la, dan le tan, pa t gen avyon, pa t gen elikoptè, Se fò. Se sèlman avyon. Ok. Montre m la, nou konstriksyon pou videyo m nan ka bay. Ak kisa yo konstwi sa? Avèk kisa yo ta rive konstwi fò sa a? Dan le tan nou pa t gen sab, nou pa t gen siman, nou pa t gen fè. Ok, se avèk lacho, ok, avèk lacho, ok, brik, bagaz de kann. Kan je disais bagaz de kann, se aprèzavwa pouje la kann a sik. Ok. Mentnan, ok, avèk dè pyè sòti dan Frans, dan dè bato. Mentnan, nou di ke pyè ki woule, n'amasse pas mousse. Ok, mentnan isi, pyè ki se repose. Ki rete la, yo ranmase tout mous ki genyen. Ok, akoz de. Ann antre pou videyo m nan pa twò long. Ok, so kounye a n ap rantre anndan Fò Jak, anwo Fò Jak nan zòn Tomasen, right? Zòn Kenskòf. Ok. Pale, esplike m sa la. Kounye a m anndan, kisa k pase anndan la? Ok, sa se yon rezèvwa ke li ye. Rezèvwa sa mezire 16 pye edmi de pwofondè. E li gen yon plant akwatik anndan ki rele nenifà, e plant sa yo konn fè pafen ansanm avèk li. Ok, poukisa genyen tout boutèy sa yo k la? Èske se paske leta pa jere bagay sa, pa antreteni l? Bon, an efè, se sa ke li ye. Se sa ke ta sipoze gen yon netwayaj ki fèt nan basen an, alò se byen malere. Ok. Nou gen yon eta, leta ki inaktif. Ok. Nou pral gad sa. Ok. Sa li menm se yon fou ke li ye. Ok. Se yon fou ke li ye. Nou konn fè yon pen ki rele doukounou. Oh, se la. Doukounou an kreyòl, an fransè, doukomnou. Ok. Yo konn fè yon pen. Men pen sa, se avèk farin manyòk. Ok. Yo ke yo fè. Oh, doukounou vle di dou kòm nou. Dou kòm nou. Ok. Sa te fou pou yo fè pen pou sòlda yo manje. De menm pou patat savyen an, lè nou fè patat la, nou ba fransè a manje patat la, li di, oh, c'est bon, hein. Mais d'où ça vient? Ok. Men nou les Haïtiens, nou Nou rele l patat ti savyen. Nou di ti savyen. Ok. Ok. So, kounye la nou la, nou anndan fò a ki vrèman abandone. Ann ale, ann ale, ann ale. Sa k la? Ok, sa a li menm se yon chanm de strateji ke li ye. Ok. Lè nou pale de chanm de strateji, sela vle di ke sòlda ki anndan an, l ap gen kontwòl moun ki deyò a, e moun ki deyò a p ap ka gen kontwòl moun ki anndan an. Ok. Ok. Gen sòlda ki epapiye yo tout la konsa. Ok. Mentnan, yon fwa ke ènmi an ap parèt. Yo di apa! Ok, yo koupe tèt li la. Ou menm. Ban m wè, ban m wè, ban m wè. Kòman yo fè l la? Ok. Ou menm, ok. Pozisyone konsa. Ok. Mentnan, ènmi an parèt. Ok. Men se mwen ki gen kontwòl ènmi an, mwen ki anndan gen kontwòl ènmi an, moun ènmi an deyò l pa gen kontwòl mwen. Kouman w fè konn tout bagay sa yo, brother? Ok. Yo rakonte w yo oubyen ISPAN antrene w oubyen ministè de la kilti? Bon, nou pa gen, se pa ISPAN ki. So se yon bagay ou envante w ap ban m la? Non, se pa. Se yon bagay ou imajine k ka pase? Paske listwa se la mère du passé. Ok. Ok, so, anndan la, sa se te, an anglè nou di conference room. Ok. Ok. Yon sal de minisyon. Sa se yon sipò kanon ke li ye. Ok, sa se te yon sipò kanon. Sipò kanon. Men genlè kounye la a se pa yon sipò kanon li ye, paske yo sipòte pou plizyè lòt bagay la kounye a. Bon, kanmenm. Paske m wè, sa se po kapòt. Egzakteman. Ki atè a la. Pou vin nan fè sèks. Oh yo, ok, so yo, olye lontan Desalin te konn itilize l pou sipòte kanon, men kounye a yo itilize l pou sipòte medam yo. So, e, men li. Ou wè sa, men yon lòt, sa e 2, men sa avèk tout kapòt li. Ban m wè, men plizyè, oh, oh, gade yon twou, m pa ka menm konte menm. Yon otèl. Pratikman se yon otèl, men, gade valè kapòt ki atè a. Men, po kapòt. Men bò isi a genlè se yon sèl kapòt ki gen, nou pa sèvi avèk Rough Rider menm. Non men, oh ok, non, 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 men li, men, ok, men li, oh, gen bon bagay. Gen icon la. Yeah, men. So ou vle di m ke lè yon touris vin la, nan yon sit, nan yon lye sen konsa, se sa yo wè? Fout leta. Non men pale m non, mwen menm mwen se yon touris men m vin la m ap gade la. Paske, men po kapòt toujou. E, sa yo bay manje bagay, men se pou m pa, se pa fatra ki la, ki la kounya, se pa lontan sa. De vyèy dat. De vyèy dat. Gade. Men po kapòt. E, bon, mesye yo bezwen towo pou yo gen fòs, right? Men kapòt ki itilize. Men tann mwen, monchè, tann mwen fini non, fò m gade, men. Men, so, men yo fin itilize kapòt la, men tout la. Men, e genlè gon kapòt m te wè la, genlè fèk fin itilize semèn nan la. Men yon lòt. So, sa vle di, yon plas konsa, ban m mande w gen ou la. Lè yon nèg vin la, l bezwen degaje l a yon fanm, kisa k fè? Gon moun ki kanpe deyò a k ap veye? Non, non. Sa vle di ke nan sans, dans le temps te konn gen yon ti moun yo pa, men fò m di w, yo te fèmen l, yo pa t kite moun antre. Ok. M pa konn kiyès endividi mal entansyone ki ouvè li jis pou yo jwenn mwayen pou yo antre. Ok. So pratikman, Desalin te konn itilize la pou fè estrateji pou defann peyi, kounye a nou itilize la kòm makrèl. Pou n fè sèks. Jesus Christ. Ban m fè bak pou m pa. Reti, ban m pase devan madam pou m pa pran nan videyo m nan. Ok. Ok. You need to get sa. Ah! Ah! Gen òganizasyon isit m konnen ki gen 50 milyon dola nan men yo pou restore e fò yo, pou restore e moniman patrimwàn nasyonal yo. Kote l ye? Kote l soti? Kote l pase la? Mwen m ap vini wi, kote l ye? Non, non, m p ap ka wè l, men kote l ye? Tinèl sa a, se pase ki bò? Sa se tinèl sa? Wi, si w pase la, ou antre la. Ki bò fò Alexander a ye? Non, lòt fò. Ok, so yo fèmen l la? Non. Sa di ke Fò Alexandre, Fò Alexandre se yon fò ki inacheve ke li ye. Ok. Kote nou konnen ke aprè lanmò de Dessalines, kote ke nou pral jwenn ke Pétion pral nan yon litij ansanm avèk Christophe. Ok. Men poukisa litij sa? E sa fè nèg yo di Dessalines ap monte ka Pétion an? Ok, men poukisa litij sa? Se paske aprè lanmò de Dessalines, fòk yo te chwazi yon prezidan. Men le gouvènman de Dessalines se te yon gouvènman pirman diktatoryal. Mennen ke yo pral fòme yon asanble de 33 manm, kote ke se asanble sa ki pral bay pouvwa. Ok. Mentnan, yo chwazi Christophe kòm prezidan, men yo pa ba Christophe menm pouvwa yon kaporal. Ok. Lòske Christophe vin dekouvri sa, se la ke nou pral jwenn ke aprè 3 zan de lendepandans, premye janvye 1807, nou pral debout sware la batay de Cyber, sur l'habitation de Cyber. Ok. Kote ke nou pral jwenn peyi a pral divize an sisyon. Nou pral jwenn Christophe ap dirije dans le nord, Ok. e nou pral jwenn Pétion ap dirije dans l'ouest. Ok. Mentnan, e aprè le gouvernement de Pétion, je dois vous dire que c'est le pire des présidents que nous avons connu dans notre histoire. Pétion? Non, se pa Pétion, Boyer. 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 Oh. Paske Boyer fèmen lekòl. E sa, c'est l'une des raisons que Dominiken rayi nou. Ok. Ok, Boyer fè 25 an ap okipe lil antyè. Boyer fèmen lekòl, li ouvè prizon. E dezyèm bagay la, se ofri avèk Lafrans 150 000, ok, m kwè se sa l ye wi, 150 000 de fran, sètadi ke pou peye dèt endepandans nou. So, Boyer ki te dakò avèk bagay sa? Boyer, Boyer, Boyer. Vakabon, m te jwenn li, m t ap mare grenn li. Boyer. Kote ke nou pral jwenn ke, aprè le gouvènman de Pétion, nou pral jwenn Boyer, mentnan, lansyen Men kounye a, e pa menm, e menm bagay la, lajan Petro Caribe a, e menm bagay la nou fè, wi. Ok, l'ancien nom de Pétionville, c'était la Coupe Charbonnière. M ta renmen, bon m ta renmen majistra Petyonvil m chanje non an ankò. Ok, la Coupe Charbonnière, se te yon kote ki te vrèman bwaze, se chabon ke yo te. Men tann mwen, m ap vini. Ok, enben fò n ale menn. Ok. Ok. So, Patrice pa vle. Patrice! Patrice, ki nimewo telefòn ou ankò menn? M pa gen telefòn. Ou pa gen telefòn, m ta renmen voye moun pou ou la. Ou se yon gid bò isi a. Wi. Enben ok menn. Pa gen pwoblèm. So. Gen yon chonje raple m non ou di gid moun yo depi ap vini yo mande pou. Wi, m ap di Patrice nèg ki ak chosèt sèlman nan pye l la. Kanpe la, ban m montre nèg yo Patrice. Men ni, a inifòm ou, depi w parèt la ou jwenn misye, misye youn nan pi bon gid yo. Men lòt pi bon gid la. Toule de gid prefere m yo ye. M ap fè nèg yo goumen la. M ale!